Kòman nou ye? M salye nou tout yon lòt fwa. M salye patikilyèman tout elèv ak tout moun ki nan domèn ansenye. Nan tutoryèl sa, m ap montre nou kijan nou ka kreye sa yo rele tab dè matyè la oubyen sa yo rele table of content an anglè. Se yon bagay anpil moun konn fè. Se yon bagay ki fasil, men se pa tout moun ki konn kijan pou fè sa. Donk, m te panse li enpòtan pou m fè ti videyo sa. M ap itilize yon dokiman kòm egzanp ki ekri an fransè. Dokiman an gen 2 paj pou m eksplike tout pwosesis yo. Table of Content nan yon dokiman, li rann dokiman an pi aksesib e pi fasil e pi estetik pou nou itilize li. Sitou pou moun k ap ekri anpil, k ap ekri dokiman gwo volim tankou 200 paj, 300 paj, ou bezwen gen aksè rapid. Li pratikman enkonsevab pou w ap ekri yon dokiman ki gen plis ke 10 paj san table of content oubyen san tab dè matyè. Dokiman w lan ap vin difisil pou li, li p ap aksesib. Ann swiv. Kòman nou ye? M salye nou ankò yon fwa e anvan nou kòmanse m vle atire atansyon nou sou Microsoft Word ki diferan, ki yon ti jan diferan depandaman de platfòm w ap itilize a. Alò, ann di kòmand yo konn plase yon ti jan diferan depandaman de platfòm nan, si w ap itilize Mac oubyen w ap itilize Windows oubyen Linux, kòmand yo konn plase de kote diferan. Men pa enkyete w, yon fwa ke w gen non kòmand lan, w ap toujou jwenn li paske gen seksyon jeneral yo, se ladan yo w ap jwenn lòt ti kòmand yo. Donk sa pa yon pwoblèm. E mwen menm m ap itilize yon Microsoft Word pou Mac. E men pa enkyete w, mwen di nou ke kòmand yo se toujou menm non yo, se menm kote yo, ou ka toujou al chèche oubyen fouye jiskaske w jwenn yo. Donk se mwen menm m ap itilize yon Mac, men pa gen pwoblèm. Donk anvan nou kòmanse, tout moun konnen, gen anpil moun ki konn fè table of content, jan m di a, men se pa tout moun. Donk m panse l ap ka ede kèk ti jèn ki fenk kòmanse pou ti videyo sa. Donk pou w kòmanse, premye bagay ki enpòtan, fò w òganize tout tit ou avèk soutit ou an headings. Sa vle di w ale nan Home, ou konnen entwodiksyon ap fè pati de tab dè matyè ou, ou klike sou li epi w mete l pa egzanp heading 1. Ann di heading 2 a, se sa yo rele, ou ka di l, ou rele l soutit. Sa a se gran tit, sa a se soutit. Ann di, pa egzanp, sa a se yon gran tit, ou seleksyone l, ou mete l, ou klike sou heading 1. Ou jwenn sa ankò, konklizyon, ou seleksyone l, ou kite l konsa. Donk, sa se tout tit yo, epi soutit yo ka anba. Kounye a la, pou w mete, pou w gen aksè, pou w ka kreye table of content lan, gen moun ki kreye yon lòt paj, yon paj de couverture, oubyen yo mete l jis anlè nan kòmansman. Donk, mwen menm, m ap kòmanse la, m klike la, se la, apati de la, m pral kòmanse mete table of content mwen ki pral nan yon lòt paj, oubyen m fè yon lòt paj an blan, m gen dwa, pa egzanp la, m klike sou referans, ok? Imedyatman m klike sou referans, gade m ale la akote, m wè table of content. M klike epi m chwazi klasik la, pi fasil a manipile, li pa gen anyen ki konplike. Donk nou ka toujou seleksyone lòt yo pou bote oubyen pou estetik, epi gen lòt tou ki de diferant fason. Donk mwen menm m chwazi klasik la, ok? Pim, ok? Nou wè, table of content mwen la. Kounye a la, si pa egzanp, mwen vin gen soutit anba entwodiksyon an, ann di, ban m eksplike nou, m vin gen petit a. M gen petit a, m gen petit a, petit a, genyen, seksyon 1. M genyen petit b, ki se seksyon 2. Si se seksyon 2. Ok? M gen sa yo ki antre anba entwodiksyon ki se de seri de soutit. Kounye a, sa m fè, m pa vle ba yo heading paske l ap pral antre yon ti jan lèd, paske m vle yo antre anba entwodiksyon. M seleksyone seksyon 1, epi m ale nan table of content. Non, eskize m. M seleksyone seksyon 1, m ale nan headings, mwen mete headings 2. Ok? Nou wè? m seleksyone heading 2. De sa yo kounye a la, yo vin, se tankou se de soutit yo ye. Men, yo pa fè pati de table of content, paske table of content mwen an, li pa update. Kounye a la, sa pou fè kounye a la, ou update table of content lan. Ou update. Mwen m toujou update tout tab la pou si gon ti bagay pou l rajoute l. Ou wè? Kounye a la, gade anba entwodiksyon, ou wè ni seksyon 1, ni seksyon 2 antre. Ann di kounye a la, e nan konklizyon, la, apati de la, m ta vin genyen yon soutit. Ann rele soutit sa, ok, ann rele soutit sa, enpòtan. Enpòtan. Enpòtan, se yon soutit. Kounye a la, mwen mete ki antre anba, nan anndan, anba konklizyon. Alò, fò m di nou, se pa sa m ap eksplike nou an, se jis kòman yo fè table of content la, kòman yo striktire l. Kounye a la, enpòtan gentan la, kounye a m ale, m mete l nan heading 2. Donk, li vin fè, li vin sanse yon soutit. Men, jiskaprezan, li pa nan table of content mwen, li pa nan tab de matyè mwen. Gade, kounye a la, pou m ka update li, m update tab la, mwen fè l, m toujou fè update entire table. Nou wè kounye a la, konklizyon, anba konklizyon enpòtan rantre. Youn nan bagay ki pi fasil e ki enpòtan nan table of content lan, se itilite l. Itilite l, pa egzanp, ou gen dwa gen yon dokiman ki gen 200 paj. Ou gen table of content lan, se pati sa ou bezwen sèlman. Ann di pati enpòtan. Imedyatman ou klike sou enpòtan, gade byen sa k pral pase. Imedyatman, li voye m kote enpòtan ye. Donk, nou wè enpòtans pou moun k ap ekri dokiman ki long, pou yo ranje dokiman yo epi pou yo mete yon table of content. Lòt bagay ankò m ap atire atansyon nou nan bagay table of content la. Mwen fè l osi fasil, osi senp pou tout moun ki pa t konnen pou yo eseye konnen. Pwofesyonèl, videyo sa se yon videyo pou debitan, pou moun k ap aprann ekri avèk table of content. Donk, lòt bagay ankò se design nan. Kounye a la, ou ka toujou fè ti design nan table of content lan. Men, fòk ou konnen ke lè w antre design nan, l ap chanje estrikti dokiman an. L ap chanje koulè, e dèfwa li konn menm chanje font. Donk, fòk ou prete atansyon a sa. Pa egzanp, ann di nou chwazi yon font, yon ti bagay fancy konsa. Wè? Tout bagay chanje, estrikti chanje, ok, m gen dokiman m ki ekri nòmalman la, ki gentan gen stil li. Donk, an un mot, m panse nou konprann trè byen tout kijan sa fèt. Donk, pou fè content lan, pa bliye, pou ajoute table of content lan, se mete l anlè dokiman an, kote, paske table of content lan fò l avan dokiman an, pou moun ka li ki sa k gen nan dokiman an. Donk, se anlè oubyen nan premye paj la. Ann di, Table of content se premye paj dokiman an. Dokiman an gen dwa genyen yon paj de couverture. Apre paj de couverture la, kounye a w mete table of content, moun konnen kisa ki genyen nan table of content lan. E pi, lè w ap ensere table of content lan, pa bliye anvan, fòk ou òganize tit ou. Ou òganize tit ou an heading, ok? Ou itilize heading 1 avèk heading 2 kòm soutit, e gen menm soutit de yon soutit, ou ka mete, sa depan de jan w ap fè l la, ou menm lè w lakay ou pandan ou ka jwe pou konprann li pi byen. E pi, se nan referans w ap jwenn, se anba referans w ap jwenn kote pou ensere table of content lan. Pa bliye pou toujou update table of content lan lè w fin antre yon pati oubyen yon tit oubyen yon soutit. Donk, m panse an un mot nou konprann tout sa m te vle eksplike lan. E si toutfwa ou enterese, ou ka toujou swiv nou sou tout lòt platfòm yo. Men pa bliye, ti videyo sa ou ka toujou pataje l avèk yon ti fanmi, yon ti zanmi lekòl, e yon moun ki ap ekri tou ki gen anpil difikilte pou striktire dokiman li, ou ka toujou ede l avèk yon ti videyo konsa pou l mete tab dè matyè nan dokiman li, e lè sa l ap pi fasil, l ap ka navige pi fasil nan dokiman l yo. E ban nou yon ti like nan videyo a, epi pataje li, e si w renmen li, epi kòmante si gon bagay ou wè ou ka ajoute. nan yon kòmantè la anba videyo a, mete li, l ap fè nou plezi anpil. E mèsi e a la pwochèn.